M pa fin konprann renmen sa. Pou di l pa tande m. Oh. Antouka, li pa lèd ti gason non. M ap swiv toujou. Yo pa pran mari nou. Si yo kwaze nèg anba yo, nèg anba yo ap pyeje nou, nou p ap ka gen fanm sa yo. Bon, ou konn. Yo, ou wè kòman zong yo ye, epi yo, yo pwòp. Kòmsi ou wè yo yon ti jan kòmsi pwòp. Yo ti bagay la got something before. Ou menm, kòman ou fè al kite avèk Fendi la? Non men wè mwen k fè voye l ale. M pa kite avè l non, m voye. Enben, depi l ale. M voye l ale. Depi l ale, depi l ale, depi l ale ou kite avè l. Kounya la si se pou. Lè vini m te gentan pa t renmen l tou. Ou te gentan pa t renmen l, pandan l ale ou gentan pa renmen l. Enhen. Epa m ba w nan match la. Nan match? Ki bagay match misye ap pale la menm? Depi maten w leve ou konn ekip mwen ap jwe. Sa vle di. Ou konn Argentine ap jwe. Ou m pa menm wè w nan match la. Sa vle di kòmsi e espre w fè ou pa konn sa k genyen nan match w ale a. Valè bagay enpòtan k genyen menn. Sa k gen ki enpòtan? Si wè si nou te ka kòmanse bay zòn nan li t ap trè enpòtan. Bay zòn? Bon e nan yon zòn, e nan yon zòn nou fèt. Kounye a la menm nou pral bay zòn. Èske w konn ki rezon k fè n ap kite zòn nan? M poko di w kòman match la fini non. Èske w konn ki rezon k fè n ap kite zòn nan? Kòman n ap kite zòn nan? An, enben kounye a e mande pou mande m. Se tout vòlè yo y ap met deyò nan zòn nan wi. Bon di n ap kite zòn nan, si y ap met tout vòlè. Enben ok, si nou pa vle kite zòn nan, n ap sispann manyen bagay moun. Tande, si gon bagay ki pase, eksplike m kisa k pase, ou pa ka kòmsi ou di m n ap kite zòn, si m pa konn sa k te pase. Se ton plim, gen nèg ki bay lòd pou yo mete tout moun k ap manyen afè moun deyò nan zòn nan. A vle di depi se moun ki konn manyen afè moun, tout nèt kòmanse kite zòn. Menm nou menm wi, li pa kòmsi gen esepsyon ladan l non. Ton Plim ap mete moun k ap manyen afè moun. Bon, e nan Ton Plim pa rekonèt nou. Kòmsi si e, se kòmsi lòt moun. Ok, ou vle mouri? Depi lè l te la ou pa t tande l ta Joseph, kounya la l ta pral renmen l. Lè l menm ke l ta Joseph, ou te ka toujou renmen l. Kounya la si, kounya la ou ta annik ban m èd, ou annik kale, ou ta annik ban m pousad, ou ta annik ban m yon pousad, m renmen a youn, m renmen a youn nan sa yo. Kounya la nou toulède, nou toulède ap bay pawòl pa nou, m pa gen pafwa m pa tèlman gen pawòl, ou ta annik ban m bourad pa w epi nou annik renmen avè l. Ou annik fè m renmen a pa m nan. Menm jan w te fè lè m te yon ti fi. Sa te di k twò kout. Non sa pat kout pou ou li. Enben ou pa te kòmanse ap pouse m ou tap di m bol, bol. Enben menm jan w ta annik di m sa la. Si, si. Ok, depi m wè w m ap di konsa ou gon mennaj ki rele Fendy. Pa fè sa. Men sa n ap fè. N ap reprepare plan nou. Ann al kote papa m. M pral kot papa m. Fò n ta pwòp. Genlè fò m pi pwòp. Ou wè m chanje bagay nan pye m. E pa pwoblèm. E pa pwoblèm twòp medam. My love, my love jete soulye m nan, m tande soulye m nan twò santi. Li te santi vre wi. Kounya kisa sak pase menm ou di nou nan cho a. Bon yo gentan met pi fò vòlè yo deyò menm lòt patnè yo mete deyò wi. Kiyès? Bon bòs la avèk Sili wi. Ton plim ki fè sa wi. Ton plim li bay lòd li fè yo mete tout vòlè yo deyò nèt. Wè sekirite l ti sekirite a m te wè ti sekirite inosan sa la ka met moun deyò. Sa ka met moun deyò avèk ton plim. Bon lè ta bray la tout ap fò te kòmanse kouri. E manti wap fè, m pa kwè ton plim ap fè sa. Lè fin e kwè nèg sa yo di konsa yo gen zam yo gen zam. Yo kite vye ton plim avèk tout sekirite l li te ye wi ou di zam lan. Ou pa kwè? Bay yo kòmanse pap twò bon pou nou. Bon m tou poun kite zòn nan ou la ou la Nou pa ka kite yon zòn konsa tande. E la e la wi nou fèt. E pa fèt la e defo nou pou gade tou. Defo pa gen okenn rapò ant defo avèk kite zòn. Ou gen defo ou fè defo depi e pa nan lòt zòn ou ale. Se pa pwoblèm pwòp medam yo gen avè nou. Medam yo gen yon pwoblèm kòmsi e jènjan avèk moun lavil. Pwòpte, nou gon pwòpte tou. Nou pwòp monchè, gade m pou wè m. M pa, e premye fwa wi kòmsi m fre nan nivo sa kòmsi. Men, m wè kòmsi m mèt lave, m mèt lave pa m nan lòt semèn yo, m wè l santi, li gon sant nan lòt semèn yo. M kòmsi genlè sa k fè yo pa. M pa konnen tou, toujou gon ti sant kaka. Ou genlè pa janm siye bouda w. Genlè rad yo tou te pa lave. Rad, tankou lè m lave nan semèn sa, m pa byen lave, m tou lave pou yon semèn, lè m lave. Ebyen men sa n ap fè. Wè kòm nou pa t konn si n ap kwaze a medam yo, lè n ap rekwaze ansanm avè yo, ou menm espesyalman fò w benyen. Pase, yo gen dwa pa vle di w santi kaka men w gen ti sant poupou a vre. Ebyen, ebyen, ou menm, ou menm. Se nèg kòmsi de tanzantan k toujou ap pase bazilik anba bra m frè m. Ou menm tou, lè w annik parèt, ban m ti kal, ban m ti kal. Non. Ou pastè, ou bezwen jènjan, ou. Ou vin manke yon pakèt bagay. Ou ka kontinye fè afè w nan zòn nan wi. An bon tèm, se vre m kòmsi moun nan zòn yo konn defo nou vre, yo te ka sipòte nou. Men e paske e ton plim ki kazèk, se pè chawa m t ap rete. Men ou konnen e ton plim. Kit pè chawa kazèk, kit pè chawa pa kazèk, e ton plim ki kazèk, e menm bagay la pè chawa ou pa janm konnen se pa t bout pawòl li t ap ba nou tou non. Bon pè chawa toujou ap fè menm jès yo. Yo gentan mete tout nèg yo deyò nèt. Kisa? E anlè a m pral monte la. Ou wè fò kòmsi pou n ta mennen yon bagay sou do, sou do kazèk la. Pase li pap nan sans sa li pap bon pou nou. Bon, men m poko kòmsi gen okenn ide. Pou m byen di w avè di se de chwa. Se swa kòmsi nou kite oubyen nou bay Ton Plim zòn li. Ebyen depi n kite Ton Plim nou bay. Swa nou kite oubyen swa nou kite vòlè, swa w kite vòlè oubyen nou bay Ton Plim zam e zòn nan. Enben genlè m pa pou youn. Ann kontinye. Ann kontinye san avèk nèg yo oubyen san nèg yo n ap kontinye. Mwen menm ou pa wè kòmsi m tann ou mande anvan m pran yon vye grenn nan men w gentan ap goumen avè m devan yo. Non m ap moutre yo m alèz, m pa t dèyè bagay la. Mwen wè m pa t menm sou manje l, ou pa wè valè tan l fè nan men m. Ou pa wè jan m ap moulen l pa entèmitans, m pa t dèyè l. M ap jis mete yo alèz ansanm avè m. Epi, depi nan konprann pran levanjil la pi serye pou yo ka konprann, pou yo ka konprann. Legliz la pou m gen, depi m vin legliz la. Depi w fin gen legliz la, n ap fè w vin legliz. N ap fè w mache legliz. Ann ale. Men, fò m al wè papa m wi pou zòn nan. Hein? Papa, papa, papa konn de bagay. Se pa nou menm ki. N ap kontinye? Wi, n ap kontinye. Ann al. Genlè se kwè w pa kwè. W ap moute pou al wè nèg yo? Ebyen sa m pral di w la, ou se nèg ki bay manti, ann al moutre m pou m konfime. M santi sa, m santi se kwè w pa kwè. Pou m konfime si nèg yo kite zòn nan. Paske jan nèg yo t ap di m konsa, e Pòtoprens, lè gen eleksyon, e nenpòt 100 000 dola e yo ba yo. Bon ok, bon e nan match soti ou pa tou pase kot nèg yo. Nou bat, nou pral fè final kounye a an desanm, match la fini. Ann al regle sa ki enpòtan an ki gen an rapò de avni nou pito tande. Si misye pa, si yo pa kite zòn nan vre, m ap kite lakay la ba ou. E ou wi Ton Plim ap vin pran. Ou genlè panse e pa manyen afè moun ankò, son bagay k ap fasil pou n kite konsa. Pa de gason nou moute pou lè sa pou n. Gade kòman madanm Malaksi. Ou wè la, ou wè lè n antre? E depi w annik fin salye moun yo mèt kanpe nan do m rèd, valide, ou konprann? Sa vle di se yon rit m ap chache, ou konprann? Ou wè m gen kòmandan nan mouda m. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Bonè. Men Kenley wi cheri. Ah cheri, bon ou konnen kouman w ye, m ka vin, m ka vin la nenpòt lè. M avèk yon kòmandan la, wi, antre non. Bonswa. Wi, sa cheri, sa k regle menm? Mon amour, sa k regle menm cheri? Vin non, vin non. Kounya la. Ou te di m w ap vin lakay mwen, ou mache avèk Men sa k pase cheri? Bon, Ebyen mesye, e pou mwen, vin chita non. Non, m p ap kapab chita. Ok, nou p ap tèlman bay. Ebyen vin chita non. Cheri ou bèl wi, sa k pase menm? Mèsi. Bon, ou pa di m w ap vin la epi tou nenpòt la ou p ap chita? Kòm e ensekirite w gen, pa ka oblije chita, chita non. Pou m pa fè w wont, ou konprann, men kòmsi se pa rete m ap rete, ou konprann sa m di w la. Apre sa, sa k gen menm cheri? M la m anfòm wi, m ap gade sa w ap fè. Bonswa. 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 Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm. Kòman pye nou fè eta sa? Men ou konnen e dat kòmsi e. Men kwè e pa premye fwa w ap pran, e yon abitid. Lapli pa tonbe tou, lapli pa tonbe. Dèske lapli pa tonbe nou blije pye nou blanch konsa? Pa gen dlo, pa gen dlo non. E pa dlo k pou mouye tè a pou pa gen pousyè? Ou menm ou bon. Nou pa wè dodo mwen? Dodo. Bon, nou gen bagay ki pi enpòtan. Jan n ap byen pale avè w la. Wi, poukisa e sijè dodo pran avè l? Paske dodo m bezwen m te gen pou m moute kote l la, la m pa vle ale pou m pa jwenn li. Poukisa w pa kite nou eksprime nou pito? M ap pale, m bezwen pou m konnen si dodo la kounya nou menm n ap pale yon bon bagay. Sa pou fè? Ou konnen nou sa pou fè. Oh, sa se pèsonèl a mwen menm, nou pa gen dwa konnen sa pou m fè dodo. Sa ou konnen, kay pou mwen, m panse m ka vin la lè m vle. Kay pou ou? Nan ti tèt kay manman m nan la? Bouch ou pa tranble, ou pa pè pou tant pepe je nou la tou? Ah, cheri, bon, bon, wè, m an sekirite, cheri. An sekirite? Ou konprann? Sekirite la, m alaksè la, ou konprann, m ka ouvè kò mwen. E sa fè ou rantre, ou vin la, ou pa menm di m nan, kay sa e kay ou li ye? La, kòmsi m an sekirite, ou konprann? La, m ouvè kò m, ou konprann? Epi madanm mwen dèyè, m valide. Madanm ou? Ok. Kòm avè w te vin la, w te chante mwen, ou vin retounen chante ankò? Ah, tèt chaje cheri, bon, ou konnen menn. M di pou m chante pou ou vre, but poze w. Ann poze w. Poukisa m wè w reyèlman bèl? Ou te sòti? Non. Poukisa kesyon sa? Ou te konnen m w ap vin la? Ou te pa di m w ap vin la, m jis tande baryè a frape, m al ouvè baryè a. Sèlman cheri, piga w te gen kèk moun la, ou tande baryè a fèmen ou fè yo kouri non. Oh, te mèt te gen moun la, m poko renmen avè w. Lè fini pa m pa menm okouran menm. E frè m gentan pa dakò pou mwen. Kòmsi frè w pa dakò, ou santi pa dakò m tou? M poko ka di w wi, m poko ka di w non. Ah, cheri, ou pa timoun piti. Enben nou pap ka di w ki, enben kite n fin pale afè pa nou an. Kounye a, ban m yon ti lè. Bay fi m ap yon ti lè. Ban m. Ou mèt ba l gade mwen. Poukisa nou oblije kenbe telefòn mwen? Ah, enben pa lè l ap gade. M mande nou enfòmasyon, di m si Dodo anlè a pou m pa moute anlè a. Ou wè l pa, ou wè l sou, ou pa menm ba n lè a. Depi w bezwen Dodo, ou pa gentan konnen e anlè nan bouk lan. Men ou bon jwenn avè l, ou pa konnen depi w jwenn avè l w ap jwenn Dodo. Ok, kounye a ann kite sijè sa, kounye a pou n pale bagay ke m te gen pou m di w. Kisa n gen pou m Depi byen lontan, depi byen lontan, kounye a m te pi piti ke sa, kounye a la m santi m on ti jan majè, kounye a m ka. Nou pa ka di w santiman. Santiman m, e mwen k bagay. Ou pa tèlman. M pa renmen l tou? E santiman m gen pou li. Sa w repete la ou di ou renmen m tou? Li renmen w, m gen santiman pou li. Ou pa tande, wi. E pa renmen bagay nou genyen non, m renmen w. Ah, m pa ka tande sa n ap di a. Dayè e nan wout mwen m prale, m rankontre ansanm avè nou la, m mande si Dodo anlè a, nou pa di m anyen lòt pawòl n ap pale, mwen m ale, oke? Sa n ap di w la pa pi enpòtan? Non, l pa enpòtan, oke? Ba timoun piti. Gade, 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 dènyèman, gade bèl, bèl chante ou fè m chante pou ou cheri. Lè w wè Ton Pepe te vin la, m te fè w fè dèyè pa de deblozay ki te gen la non. Sa k gen menm cheri? Ton Pepe tire kou sou mwen wi. Pou ou menm wi. Enben cheri, bon sa ou pa vle wè a n ap fè w wè l. Nan e sa w panse? N ap fè w wè l cheri. Lè fini tou trè to, depi w asepte renmen avè m bebe m p ap kite w la. Kote w ap mete m? A n ap sòti cheri. La pou nou, fò m mete w nan lakay ou, pou n alèz, pou n ap viv, yeah. Ou mèt believe cheri. Bon ok, bon manman m pa dakò. Tak Pepe pa dakò. Kòmandan eskize, sa vle di mwen m fon ti chita la, ou mèt ouvè kò w wi. Ok. Tak Pepe pa dakò, epi tou pral mete m nan kay, e si m gwo tèt fè mal la? Bebe, bon m di w yon bagay, konnen w pa timoun piti ankò. M pa timoun piti. Ou konprann, ou pa timoun ankò. M konnen m pa timoun piti, men m dwe respekte manman m, m dwe respekte ti frè m tou. Sa pa vle di w pa respekte w non cheri. Men pa bliye, ou dwe fè sakrifis pou yon moun ou renmen. Mwen menm tou, m fè sakrifis paske m renmen w. E pa m vin la, Ou pa pale kouri m kouri pou ou, bon m te ka pran bal, m te ka pran wadèvè, m fè sakrifis, men m prè pou m mouri pou ou cheri. Sa yo vin la, bon si ta pèpè te bat ou, sa yo tap chèche l paske m pa di w vin lakay mwen, wè nèt vini. Bon, ou pa menm pè menm wè mache a tout bodigad ou, ou pa di m si w ap vin la avèk moun, e ou jodi dimanch, mwen èske moun pa konn vin lakay moun le jou dimanch? Ou gentan wè la, pa fè sa bebe. Ou nan wap antre nan pèsonalite. Ya moun pa vin lakay moun le jou dimanche ou vin avèk yon pòtigè. Lè fini sak diw manmanm pat menm la oubyen ta pepe pa la. Sak diw sa. Fòm pa pè afwonte bebe, fòm pa pè afwonte. Fòw pa pè afwonte. E la tou ou gentan wè m pa nenpòt, m pa nenpòt moun. Ou wè cheri, avèk tout sekirite m. Avèk tout sekirite. M pa nenpòt moun ki lage, ou wè sam diw la. Nou banm pase. Men kite l non. Kite sou moun ou menm. Ou bagay e ou k fèl pa renmen avèm. Mwen k fèl pa renmen avèw. Ou gentan dil ou renmenl mwen renmen santiman m te gen pou li. Non mwen k fèl pa gen santiman pou ou. Mounya m fèl pa renmen avèw tou. Wi paske mwen k di m renmenl. Wi. Kounya sa wap fè wap tou pase ou wè m mandel on ti lè li pa menm li pa menm banm lè a poum te ka pran telefòn nan nan men sou telefòn nan m te ye wi. M gentan santi sa wi. Manti, ou pat ka, ou pat ka kouvri mwen, ou te ka kontinye dyalòg la kounya la m ta pral pran telefòn nan vòlè. Bon m di konsa pa gade, apa wap di m vòlè tou. M di w sa w ye, e pa anyen non, kòmsi m jis raple w non, e rele m rele w, e konsa m rele w. Ou raple m non m. Talè. Tan bon m di w. Tankou moun anba, si tankou y ale, kounya la vin gen mwens moun nan zòn nan, li vin yon ti jan kòmsi pa bon pou nou paske legliz la kounya la m pral fè a l ap fè fayit. Okontrè se kontan pou m ta kontan moun vini. Se vre kòmsi gen moun ki vin vini. Ou pa konprann? Men lè gen k prale, li pa bon pou nou. Lè moun yo nan zòn nan moun y ale a, li deranje w yon kote men gen yon kote li pa deranje nou ditou. Li deranje nou tout kote nèt. 1, Ok, kòman l pa deranje nou? 1, Nou ap pèdi fidèl, paske yo te ka byen fidèl nou nan legliz la pou yo bay lakòlèt. 2, Yo te ka byen vwazinaj nou pou n ap mache manje lakay yo. Sèl sa, men ou wè moun nan zòn nan kanpe avè nou la nan zafè legliz. Si moun nan zòn nan te kanpe avè nou nan zafè legliz, gade valè vye tòl ki ka tisè a. Gade valè bagay, yo pa t ap gentan ban n prela, yo pa t ap gentan ban n bagay. Moun nan zòn nan pa kanpe avè nou non. E lòt kote pou n al preche wi. Nan lòt zòn wi. Yo pa, pwofèt pa onore lapatri l. Trak. Pwofèt pa onore lapatri l. Bagay la pa konsa Trak. Bagay la se yon kesyon de mete may ou deyò, travay pou tèt ou, pa konte sou moun. Enben, bon, enben ou konte sou moun, bon di yo ale, yo agay. Non, m pa, non, m konte sou prezans yo, m pa konte sou yo. Enben, mwen menm m pa t janm konte sou yo, mwen m pa bezwen yo non mwen. Ou wè moun sa yo ban nou love la la. Ou pa konprann. Lakay ou, ou mèt antre an. Ou mèt ale, ou mèt ale pi kanal. Oh, lò, jodi dimanch li ye, kòk. Ou wè, eh! Men, wè, sa vin fè la? La e la, se, eh, eh, Sa gen la? Eh, sa gen la? Trak. Trak Pepe, sa k pase? Trak. Trak, soti, soti la! Ou wè, soti, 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 wè! Li te vòlè! Li te, wè, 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 li te bat nou! Li te bat nou! Al lakay li! Al lakay li! Wè, wè, Lage, ou t ap touye l, ou t ap touye l la. Pou ki tan? Wè, ou t ap touye l la. Oh, ou vin mennen trak al touye l ankò. M ap touye l nèt la. Touye l. Wè. Ok. Ok. Ok, vini. Sa k gen gwo san konsa? M te di w konsa pa pite l, pa kite l. Ou pa gade gentan fout lou, se pa Dodo kòmsi k ap bare m ki gentan bat li. Non, mwen k pou bat li menm. Bon, vin pou konba a de. Bon, ou pa konnen. Gade ou ka pou pase sa m pa konnen. E pa m touye l la. Ou vin fè tapè bay vin goumen la. M pa li manje. Bèl la wi sè m. Kounya la dèyè manje mi te vin la wi. M ta touye l nèt wi. Bon, m pa t ko wè chodyè non. Dayè pou manje a la vin goumen pou wi. Pou manje a la. Se pou Dodo bat li menm li ale la goumen m pa konn pran pou ou. Wi. E pou m te touye l la, pa la sa. Ou pa tande ou pral di la, m pa tande la menm ou menm. Vini sa pepe. Li te li. Kot manman? Lage. Pa gen okenn moun anndan e mwen k ap diskite. Wè, m ap, m ap, m ap. Ey, Dodo. M sot goumen wi. M pa kwè konprann. Lè w sot goumen ou pa gentan manje. Se pou manje la te vin goumen pou. Dodo boule wi sa pepe.